Dosye kowonaviris lan, gen yon esplikasyon klè pou gouvènman bay sou li, an patikilye premye minis Joseph Jouthe. Dominikani, atravè jounal Noticias, ok, fè konnen ke tout lo materyèl mediko ke Ayiti resevwa yo, sa fè pati de yon don. Wè, donk le peyi dwe eksplike sa. Donk sa fòk gen esplikasyon sou li. Se pa paske Louko deja pale la, fè yon analiz, li ban enfòmasyon epi nou vin kouri arete m non. Jiska prezan, kòm TV5 li menm li te fè yon nòt rektifikativ, men jiska prezan minis sante piblik dominiken an akize otorite ayisyèn yo sou kesyon kowonaviris la ke Ayiti ap bay manti. Men kounye a men jounal dominiken, jounalis dominiken ap di ke tout medikaman, tout lo materyèl ke Ayiti ap resevwa yo la, se don yo ye. M pa tande okenn nèg pale nan gouvènman an. Alò si te Louko Désir m t ap vin monte sou mwen la a, voye Jacques Lafontant, e kòman l rele a, vin fè makak devan radyo a, epi pou monte avè m nan komisarya Petyonvil. Ok? Men la a m poko tande pèsonn nèg. Ki repons Ayiti bay a minis sante piblik donk Dominikani an? Ki repons Ayiti bay a Repiblik Dominikèn? Ki repons Ayiti ap bay la avèk matrakaj ke Dominikani ap fè jodi a la kont otorite ayisyèn yo nan kesyon jesyon kowonaviris lan? Wè donk la repons. Poukisa nou merite esplikasyon sou li? Paske madam, mesye, m ap redi nou ankò, kowonaviris, li ekonomik, li politik, li sosyal. Paske gon pakèt bagay dèyè kowonaviris lan. Si se don ke Ayiti resevwa, enben gon pridans pou nou menm nou genyen nan peyi a. Gon bagay ou. Paske gon pridans pou nou fè wi. Eskize m, nan definisyon kowona a gen youn ou pa di. Ou di li ekonomik. Politik, sosyal. Gon lòt. Sa l ye? Li mòtèl. Wi, mòtèl, vwala. Wi. Si m dakò. Mentnan, si se don Ayiti resevwa, madam, mesye, lè se don, se kado y ap fè w kado. Yo ka fè w kado fatra tou wi. E gon ti, gon dam la k ap eksplike yon bagay. Ah, mwen menm m p ap ban nou manti. Nan moman n ap pale a la, madam, mesye, gon lafyèv deyò a. Gen yon grip deyò a. Gon lafyèv la, gen anpil moun ki ap genyen lafyèv sa nan peyi a. E Dieu seul sait, èske se kowona yo genyen oubyen si se pa kowona, men pifò ladan yo, gras a Dye, ou wè ke yo trete tèt yo menm an tèt a tout, nan pran medikaman fèy, oke, lafyèv la vin pase. Li enpòtan pou n konnen si se don materyèl yo yo ye vre, paske se sa Dominikani rapòte. Paske si se don yo ye. Alò, yon jounal an Repiblik Dominikèn. Wi, yon jounal Dominikani. Wi. Bon. Li pa ofisyèlman se gouvènman dominiken. Men koute, men koute, lè bagay la soti Dominikani, nan jounal dominiken, e dotan plis se yon jounal trè, trè rekoni, Repiblik Dominikèn. Ok? Mentnan, fò otorite ayisyèn yo bay esplikasyon sou sa. Fò yo atake jounal la, poze jounal la kesyon tou. Voye Jacques Lafontant dèyè jounal la. Al poze kesyon. Si se pa don yo ye vre, si se manti y ap bay. Sa fòk nou trè atansyon, fè trè atansyon. Men m panse ke la gon polemik la ki derape anndan batay kowona madanm mesye. Mwen gen plizyè moun k ap fè de flèch sa sur la komisyon syantifik. Gen de moun k ap poze kesyon sur l'intégrité du docteur Pape. J'ai bien dit l'intégrité. Gen anpil moun k ap poze kesyon sur l'intégrité du docteur Pape qui est à la tête de la commission scientifique. Nou te di sa nan maten deba avan yè ke doktè Pape li plis ameriken ke l ayisyen, vu son parcours, donk nan peyi a, nan San Francisco, kite Etazini, de bagay konsa. Mentnan, an nou retann pou n wè. Men yon sèl bagay pou n konnen, peyi Dayiti, pa gen anyen ki pa soti. Ok? Pa gen anyen ki pa soti. E n te di isi a nan maten deba, èske kowonaviris lan pa pwofitab o prezidan Jovenel Moïse? E au cours de cette émission, on a eu le sénateur Rudolph Joazil comme invité. Le sénateur Joazil a eu à dire kriz la sanitè la ka pwofitab pou le prezidan Jovenel Moïse si e sèlman si li fè yon bòn jesyon donk de la crise sanitaire, de cette crise sanitaire. Maintenant, attendons voir. E n te di se nan maten deba, fòk otorite yo fè trè atansyon. Ok, pou zen an pa pete avan menm kowona fini. Paske pèp ayisyen sa la, kòm mwen di nou, nou wè konpòteman l, nou wè jan li kanpe dan bang nan kesyon kowonaviris lan, nou wè nan ki goumen ke yo ye avèk otorite yo. E gen de kote menm ki di w ke jiska prezan yo pa kwè ke gen kowonaviris. Donk, m panse ke lavni an, fò nou ka wè l, sa fè mwen di nou, yè nan emisyon Maten Deba, la vie n'est pas finie. Kowonaviris lan la, fòk nou aprann viv avèk kowonaviris lan. Fòk nou aprann viv.